Bonswa Facebook, bonswa YouTube, bonswa Instagram, Twitter. Une fois de plus, nous sommes de retour à notre séance de vidéo, juste pour continuer parler de la situation de notre pays, Haïti chérie. Kòm nou konnen l deja, se Pedro Julio, l'homme sage. W ap jwenn li ekri kòm fraz de referans. Le message moral pour le peuple haïtien. Nou te di genyen 13 bagay oparavan ke se Ayiti sèlman w ap jwenn yo. Genyen toujou. Nou te di n ap tounen ansanm avèk rès yo. E jodi a, nou pa tounen ansanm avèk rès yo, n ap vini avèk yo. Men jodi a nou chwazi pale yon lòt fason. Genyen anpil moun k ap gade m la a, k ap kòmante, k ap pote konsèy, k ap bay opinyon, epi k ap analize sa n di yo. Se nòmal, nou se Ayisyen, nou p ap janm pa Ayisyen. Menm ke w chanje idantite, w ap toujou rete Ayisyen, natif natal. Paske, menm lè n ap viv nan peyi etranje, ou pa gen lòt kote w ap santi w pi alèz ke nan peyi w. Sa al klè, oke. Ou p ap kapab pi alèz lòt kote ke nan peyi w. Se pou rezon sa a, si gon bagay k ap pase nan peyi nou, nou oblije pale, kòmante, epi nou swete ke mesaj sa yo, yo rive nan zòrèy otorite yo, epi konsa, petèt yon jou y a pran konsyans, paske sitiyasyon pèp ayisyen an, li repoze sou do otorite yo. Oke? Li repoze sou do otorite yo. M ap pran yon ilistrasyon tou senp pou nou kapab wè sitiyasyon peyi nou. Mwen raple m ke manman m pa t byen, li te malad. Li te gen yon egzamen pou l t al fè, pou l te wè yon jinekoloji, paske li te genyen yon pwoblèm, kò l ap grate l, pati entim li ap grate l. Epi, l ale yon kote, sa pase Gonayiv. Lè l rive kote l ale a, li gentan depanse oprè de 1700 dola ayisyen. Apre 1700 dola ayisyen an, yo ba l yon papye pou l al wè avèk yon jinekolojis. Kote yo voye l la avèk papye a? Lè l rive, moun yo voye l al jwenn nan, se yon dam. Dam nan di, se pa mwen menm. Moun w a pral jwenn nan, li anndan tèl sal. Bèl chans pou manman m, menm doktè ki te ba l papye a nan lòt sant, nan lòt klinik lan, ki voye l nan yon lòt lopital la, se menm doktè a ankò li jwenn nan chanm kote l antre a, doktè a sezi. Sa vle di, se jis pou moutre kòman peyi nou li mal. Sa vle di l te voye l yon kote pou y al koupe kou l ankò pou yon pakèt lajan, san anyen pa rezoud. Epi, devèn pa misye, lè manman m soti, se sou misye manman m tonbe nan lòt chanm lopital la. Anyen pa rezoud. Oprè de 3000 dola pase pou ryen. Alò, ce sont des situations très graves. W al nan gran lopital, w al fè egzamen, konbyen tan, rezilta pa ka soti, moun ap pase mizè. Alòske, isit, gen kèk ti pòs sante w ale ladan yo. Gen de egzamen ou solisite, ou fè egzamen an, yo ba w rezilta imedya. E rapid ou fè l. Alò gen moun ki ka konprann sa mal lè n te di se sèl ann Ayiti, devan tout biwo leta, ou jwenn raketè devan yo e se raketè k pou ba w pasaj pou w antre, alòske w s on sitwayen peyi a. M ap raple m, pou m fè paspò pou pitit mwen isit, pou m fè kat idantite pou li isit, pou m fè CPF pou li isit. Se kòmsi w t ap di se yon imatrikil li ye. Ebyen, lè m rive, pa gen afè raketè k pral kanpe devan. M antre, yo sèvi m, si pou m al peye, yo ban m papye, m aprale pou m peye. Men m resi pou paspò yo pa ban mwen, se sof ke sou email mwen, epi m gade, m wè mesaj tonbe, ou te solisite tèl paspò. Lè paspò a fin fèt ankò, yo voye mesaj, yo di paspò a prè. Se sèlman pase dèyè l. Cela veut dire que y ap bay sèvis. Se sa k fè n te di ann Ayiti, w ap antre. M raple m lè m ap antre Taba pou m ale nan DGI Taba lan, pou m ale achte tenb paspò. Se raketè ki kanpe devan an nèt pase w wè y a gwo vès wi, se w konn se moun de byen wi. Epi tout se mafya, vòlò fini. Se yo k pou ba w pasaj. Si w pa negosye yo pa vle kite w pase. Alòske, biwo a la se pou l bay popilasyon an sèvis. Lè tenb paspò fin achte ankò, pou mwen fè yon sètifika de bòn vye mès nan dcpj, se tèt chaje ankò. Alò se jis pou nou wè kòman peyi nou fonksyone. Kòman w ka konprann ou gon gwo Ayiti konsa? Menm yon ti estasyon bis pa genyen, se nan lari a. Pa menm gon biwo kote w ta di, moun nan sèlman ale, li fè biyè bis li. Li fè tikè an. Epi, lè dat li rive pou l vwayaje, l al nan estasyon an dirèk, yon estasyon k byen estriktire. Leta t ap fè kòb. Tout machin, men tèl kote nou dwe chaje. Tout machin k ap fè tèl pòs, tèl pòs, bis, men tèl kote pou nou chaje. Kamyon, men tèl kote pou nou chaje. Pa vre? Epi ti machin piti yo menm, ann pran le ka taksi yo, epi ti kamyonèt yo, men tèl kote pou nou chaje. Se pa anpil kòb Leta t ap depanse pou bagay sa yo. S on ti kras kòb. Men pandansetan, ti nèg pa renmen peyi. Dèfwa w ka wè prezidan an di l ap fè tèl bagay, objektif li se pou l fè l, men nèg ki nan akolit li yo, yo vin bò kote l, yo pran pòz je yo chèch. Epi vòlò yo vin vòlò. Yo p ap regle anyen. Ayayay. N ap di yon lòt bagay ankò. Se sèl Ayiti. Depi gon moun ki te sou yon djòb, pa egzanp nou pran l nan kad ou rele yon moun, ou bay pri pou yon travay, pa egzanp pou yon kay. Pri a, pri li ba ou a, ou wè l twò wo, ou pa aksepte. Epi, piske l te gentan sou dosye a, ou di, bon, pri a twòp pou mwen, m p ap kapab. Ou rele yon lòt moun, lòt moun nan aksepte pran l avèk yon pri ki pi ba, sa w tande a la a, premyè moun anvan an, ti bout chandèl kòmanse fèt, si se pa yon kretyen l ye. Si se pa yon vrè kretyen, ann presize mo a. Bout chandèl gen t ap fèt, travay sa a gen chans pou l gate. Si ou menm ki mèt travay la se pa yon sèvitè Bondye e de yon sèvitè Bondye de verite, m ba w garanti travay sa a ap gate. E sa m ap di a, se yon bagay m viv de li menm Gatwo 17, lè m te rete Gatwo 17, e m kwè se 2004. Sa vle di nou wè kòman peyi nou malad. Peyi nou malad anpil. Ebyen, pèp ayisyen, nou bezwen reflechi byen panse pou nou wè. Èske nou wè otorite sa yo ki kanpe tout jounen k ap itilize rezo sosyo, laprès pou yo pale, pou yo di, èske nou wè y ap travay pou nou? M pral di nou yon grenn bagay. M ap ajoute sa sou 13 bagay ke m te bay yo, ki pral fè 14 bagay ke nou jwenn ann Ayiti sèlman. Se sèl ann Ayiti pa janm genyen yon opozisyon konstriktiv. Se renk opozisyon destriktiv ki genyen. M pral esplike l, m ap ilistre l pou nou. Konstriktiv la se pa ekri vye fèy papye, se travay li ye. Yo kraze lekòl, yo boule mache, yo boule bank, yo boule komisarya. Konbyen nan yo opozisyon an kanpe l di m ap konstwi? Yo kraze machin, yo vòlè ti malere, yo piye biznis ti malere. Konbyen yo konstwi? Peyi Sendomeng te menm jan avèk nou. Raple m si se 94. Nèg yo vin panse yo di en en, nou pa ka fè menm bagay sa. An nou chanje fizi nou zepòl. Yo chanje fizi yo zepòl, kisa yo fè? Kounye a w ap wè, si yon nèg bezwen pran pouvwa, li nan opozisyon, li pa gen lòt bagay. L al nan eleksyon, l pèdi, li di pa gen pwoblèm. Li kòmanse travay. L ap travay, l ap travay. Pouvwa an plas la ap travay, li menm tou l ap travay. Lè dat eleksyon rive, kounye a l pral prezante bilan travay li. Se sa k rele konstwi. E pa vye fèy papye l ap pran non. Il faut, tout fait doit être prouvé. Lè nèg yo di yo se opozisyon konstriktiv, kisa yo konstwi? Anyen. Opozisyon avèk le gouvènman an plas egal ego. Lè l pwouve men kisa l fè pandan pouvwa an plas la t ap travay, y ap di, a bon mesye, si nèg sa yo se yo ki te sou pouvwa, yo t ap fè anpil wi, paske gade malgre yo pa sou pouvwa gade kisa yo fè. M pa yon politisyen, men mwen analize kèk bagay k ap pase nan peyi m paske m se yon sitwayen ayisyen. Epi sa k ap pase yo fè m mal, m gen fanmi tou k ap viv ann Ayiti. E anplis ankò mwen m se yon moun ki kontribye nan sa k ap pase ann Ayiti. Mwen bay patisipasyon pa m tou, paske a chak fwa m fè yon grenn transfè, a chak fwa kèlkeswa dyaspora li a, kèlkeswa moun k ap viv nan peyi etranje, li voye yon grenn transfè ann Ayiti, sa vle di li kontribye nan envestisman peyi a. Si yo pa kontribye, se pou tout moun k ap fè transfè yo, tout dyaspora kanpe yo fè yon mwa yo pa voye transfè pou nou wè kisa k ap pase. Ok? Sa vle di, kèlkeswa sa k ap pase ann Ayiti a, ou pa ka rete de bwa kraze. De bwa kwaze san w pa di anyen. Ou kapab di yon bagay. Sa pa vle di ou antre nan politik. Ok? Men, ou di yon bagay pou wè kisa k ap pase. Nou bezwen konstwi yon peyi. Nou bezwen chanje e mantalite yon pèp. Nou bezwen chanje sitiyasyon pèp nou an. Men se pa nan fason sa, mesye. Goumen pou pouvwa ki p ap mennen nou pyès kote. Nou fè l sou Divalye. Nou fè l sou Aristide. Nou fè l sou René Préval. Nou fè l sou Martelly. Kounye a nou vin fè l sou Jovenel. Ki kote nou wè sa mennen nou? Nulle part. Ebyen sa sa l mande fò nou ta panse yon lòt jan. Si nèg opozisyon te bezwen pran pouvwa, se pa nan manifestasyon yo t ap pran l nan kraze brize. Ou pa dwe pran pouvwa nan kraze brize. Kraze brize pa vle di pouvwa, sa se yon pouvwa diktatoryal, se gwo fòs ponyèt ou pran l. Men, pou w pran l, premyeman, pandan pouvwa an plas la, l ap dirije, ou pa gen lòt bagay. Ou kòmanse travay, kreye yon seri de bagay. Analize erè avèk fay li. Okey? Ou menm pou konstwi. Mache nan tout ti zòn andeyò. Sansibilize pèp la. Pale ansanm avèk pèp la. Chèche konnen bezwen pèp la, sitiyasyon pèp la, nesesite l. Epi konsa, w ap ganye vòt pèp la klè lè eleksyon m ba w garanti w ap jwenn yon bon vòt popilè. Okey! Se konsa sa ye. Alò, the moral message for the Haitian people, l ap toujou soti nan bouch mwen. Toujou, toujou nan bouch mwen. Always, always in my mouth, ok? Ebyen, se konsa sa ye, pèp ayisyen. Nou gen plis videyo toujou. Si ou bezwen asiste plis videyo ke nou pral lage, w ap sèlman ale sou YouTube, sou chèn YouTube nou an. W ap klike sou Pedro Julio L'homme sage epi w ap abone avèk chanèl la, w ap ban nou yon like e konsa w ap jwenn plis videyo toujou. Sa se twokèt la, chay la dèyè. Sanzoubliye nou genyen 3 faz de videyo. Videyo kote nou pale de reyalite peyi nou, sa ki pa bon, konsa tou, si gon ti grenn bagay ki bon, n ap di, sa vle di, n ap di tout. Nou gen yon lòt faz kote nou pral montre avèk timoun ki ta renmen di bonjou, bonswa, e kijan w ye, mwen anfòm, mwen kontan wè w. Ki kote m fèt, ki kote m ap viv, ki laj mwen genyen, kisa m ta renmen. Tout ti bagay sa yo an anglè, nou genyen pou n vini avèk yo pou ou. Twazyèm bagay, nou genyen yon faz espirityèl kote nou genyen anpil bagay pou nou di espirityèlman konsènan pawòl Bondye. Merci pour votre compréhension, pour votre attention. Se te toujou zanmi pa w, Pedro, ki te la ansanm avèk ou pou pote kèk ti konsèy, pou di kèk bagay k ap pase atravè peyi nou. E. Mwen swete w yon bon sware, yon bon aprè midi, ke Bondye beni w, une prochaine fois. Ok. I wish you good night, good afternoon. Ben God and bless you. One more time.